Yon wikenn rete yon wikenn papa. Shit, m ap rele misye man, misye pa pran apèl la. Gen babankou la man. Damn man. Wikenn rete yon wikenn. Yo, genlè, piga e kòb la misye dwe m nan ki fè l pa vle pran apèl la non man. Shit, ban m rele misye ankò mwen la man. Damn. Wè, telefòn nan sou de son la, misye pa pran non man. Shit, pa ka jwenn misye vre man. Damn. Yeah man. Pral boule wikenn nan la. Sa fè misye man. Yo, sa gen la tchou? Men se poze la, tèt frèt nèg, tèt frèt, n ap boule yon gwòg man. Ou konnen depi ou parèt la, ou konnen fò m jere w nèg. Wè sa m di w lan, fò m jere w man. Shit. M ap rele Brebre la nèg. Se pa pull up non nèg. Shit, se pa pull up man. Sa m gate wikenn nan men. Mwen genlè paske misye dwe m nan tou wi frè. Fè la. Yo man. Pa gen tan de la. Sa gen la man. E, mwen, plen pa janm fè sa man. Yo. Sa k pase w man? Pa m sonje konsa man. Paske sa m tande a man, m pa ka pa di w li man. Eh, mwen konnen non nèg. Yo, on ti dam yo ki bò lakay la man. Yo di ki mouri mò sibit man. So, ou pa konnen. Sa k mò sibit la man? Ou rele ex ou man. Ou pa pale avèk ex ou pale sa la man. Yo man, w ap gate san m la man. W ap gate san m man. On wikenn rete yon wikenn, w ap gate wikenn nan nan men man. M pa gen ex man. Yo, bay yon moun pou fè de twa kou a yon moun, li pa ex ou man. Wè sa m di w, ou pa gen anyen a moun nan, ou pa gen pitit a moun nan, sa pa rele ex man. Wè sa m di w nan man. Pa sou mwen ankò non apa. Hey Limena, m renmen tèt ou wi manman. Mèsi chérie. E ou menm Limena, kòman w ye pitit? Mwen byen wi chérie. Mwen la wi pitit. Se kò son nèg mwen bay yon bil 100 dola, yon ti bil 100 dola ka jere. Oh oh! Ebyen nèg sa son mawozo chérie. Humm 100 dola ala krèk. Mwen m tap voye anlè m pa atrap li. Mezanmi humm. Diw. Shit, banm fanm tande pi gran man. Ou di gon ti, on ti dam ki mouri bò lakay ou a. Yeah man. Eh man, genlè manzè te renmen m anpil wi. Cheri mwen tèlman renmen w, se sèl nan lang chinwa pou m ta di sa, pou m ta santi m alèz. Paske lang kreyòl la gen twòp pawòl blòf ladan l. Se vre cheri, mwen si tèlman renmen w ti, si nou ta kite, m ap tou tiye tèt mwen. Damn, fò m tande w wi man, voye m telefòn ou an nèg, voye m telefòn ou an man, gentan m rele manzè m wè si manzè la man. Mwen, m te ka prete w telefòn mwen an vre but telefòn mwen an mwen pa renmen. Monchè ou konnen li pa pran man, li pa pran man. Ou konnen m kite a manzè man, lè fini nou, jan nou kite a man, nou kite mal man, li pa pran, voye m telefòn ou an nèg, m gentan rele manzè man. Yeah man, li pa pran apèl la nèg. Yeah man. Mwen pa janm pale telefòn. Non chérie. E ou menm, sa w fè nan telefòn ou la ou menm? Oh oh timoun, yon nimewo ap rele m, banm pran nimewo sa. Hello? Alo. Se kiyès sa? Yeah, Peter. Oh, epa w la toujou? Oh oh! Kòman si m la toujou an? Bon, cheri, epa w te di jou nou kite w ap touye tèt ou? Kisa ou panse m ta pral tiye tèt mwen pou ou? Tè kwè, ban m di w yon bagay. Ou pa konn tande lè yon moun soti Ayiti, kijan lè l al nan yon lòt peyi kijan l di w l ap byen pase? Ebyen se konsa m ap byen pase la tou cheri. Pa gen istwa.